dirèk. Wi. Ah, kòman kò a ye dirèk? Wi, nou mete asize. Voilà. Monsieur, vous allez bien? Ah oui, nous allons bien. Oui, nous allons bien, oui. Oh, bèl dam sa, hein? Se manman w dirèk? Non, se madanm mwen. Rete. Zanmi. E m panse se manman mari wi. Tèt koupe a manman mari wi. Mesye, Mesye, Bondye sa wi. Nou pote yon bagay pou mwen la? Oh, dirèk. Se chèche nou vin chèche wi. Dirèk. Se jenn gason nou ye, li pap fè anyen. Jenn gason nou ye. M gen sèmisèk sou kont mwen direktè. Sa manje anpil. Ou pa gen sewòs sou kont m tou? Ah! Dirèk la lè m di w sa, genlè se yon mizè m chèche met nan kò m. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Nou vin kote w, ou konnen si w ka jwenn. Ou degaje w ta mete nou. Nou isit. Oh wi. M vin ak tout seve m la. E tab de matyè a nan paj dèyè a. Se pa nan pi dirèk. Bon, mwen wè nou trè kalifye. Oh wi. Wi, trè kalifye. Pou sa dirèk. Trè kalifye. A se wi. Et vous êtes doux? Dou, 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 kòm mouton dirèk. Bon siwo fè manti devan nou, nou dous kon siwo, wi. Oh wi. Nou dous anpil. Zanmi. Kasayòl. Me voici. Qu'est-ce qui est marqué là? Ki bò wi dirèk? Là. C'est votre taille? Tay mwen? 5 lit edmi. 5 lit edmi. E ou menm? Mwen menm, pò m nan make nan telefòn mwen, 600 pè. Ah bon? 600 pè. Je vois. Et là, c'est votre poids? Oh, pwa, 5 kilomèt edmi. 5 kilomèt. Wi, wi. E ou menm? Mwen se 6 kilowat. Jésus Marie Joseph. Oh, vous êtes religieux dirèk? Bon, mwen wè nou trè kalifye. Oh, trè kalifye se vre, dirèk. Mèsi anpil tou, wi, Ou entelijan, wi. Nou jèn. Wi, nou trè jèn, nou trè jèn, anpil. Nou gen responsabilite. Oh, anpil. Responsabilite se sa k mennen nou la menm. Nou kalifye. Oh! Trè kalifye. Trè, trè kalifye. Kalifye se hanch. Kalifye trè byen. Nou bezwen travay. Oh, anpil dirèk. Si se pa sa, n t ap chita lakay nou. Nou bezwen travay sèlman. Ebyen, pa gen pwoblèm. Wi. Ah, men, mèsi anpil. Dè ke gon plas vid, Wi. M ap fè rele nou. Sa misye di la? M pa konprann. Pou le moman, nou pa bezwen moun isi a. Sa w di la? Misye travay wi. E sa se frekan sa, Nono. Mesye, mesye, silvouplè. Byen pèmèt wi. Men m depi sou lè, bon men m vin pran pou yon bon moun wi. Mesye. Men m di nou m kalifye. Mimoz. Nou pa menm asiste final. Oh, oh. Fò m di w byen, nou konn travay tou wi. Li genlè pa konn sa. E menm frekansite sa ye wi. Sou moun menm. Nèg ap fin ba moun bèl espwa. Se frekan li ye. Nou fin pèdi tan fè CV. Li vin ap fè CV sa m deja wè se sou blòf nèg la ye wi. Ah monchè, mwen m te pran pou nèg serye. Sa fè m mal. Mare kò l byen serye. Mesye gon pwoblèm la? Oh. Oh. E se wi. Gad yon nonm sanble ak Denzel Washington. Tèt koupe wi. Kilè fanmi yo ye? Rimo menm si kounye 2 degout dlo wi. Woy. Mesye, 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 li move, li sanble ak nèg la. Jean Claude Van Damme. Jean Claude Van Damme. Arnold sa se degè tou wi. Sa se degè ye wi, vin vin nan vizaj li ka pou di ka son moun ki move, fèt atansyon. Paske gen sanble avè mesye anpil vrèman vre. Se pa jwèt non. Se ka vye frekan wi. Pèmèt.